Èske w te konnen Xabi Alonso gen chans pou l pèdi tèt ekip Real Madrid la? Sa vle di l p ap antrenè Real de Madrid ankò selon rezilta ki sòti nan match Manchester City fas Real la. Alò se Real k ap resevwa Manchester City nan Bernabeu a. Ann tande ansanm avèk Kimberly Pierre. Xabi Alonso ap jwenn revokasyon l mèkredi si ekip Real Madrid lan pèdi kont ekip Manchester City an nan kad sizyèm joune Lig dè Chanpyon an, selon Marca. Nou pral retounen sou sa k pase pandan dènyè semèn sa yo anndan ekip Real Madrid lan avèk move rezilta yo. Konpòteman dans l'ensemble de ekip foutbòl lan sur le plan taktik, Xabi Alonso ki ap fè plizyè chanjman nan 11 de depar li e Xabi Alonso sou yon chèz ejektab. Ekip Real Madrid lan pèdi wikenn sa 2 0 kont ekip Celta Vigo an. E Barcelone du même coup distanse ekip Real Madrid lan de 4 pwen nan Liga a. Real Madrid apre match kont ekip FC Barcelone nan 26 oktòb ki sot pase la te pran 5 pwen sou ekip Barcelone nan. Ebyen mwen de 2 mwa apre Ebyen Barcelone genyen 4 pwen sou ekip Real Madrid lan paske Real Madrid fè plizyè move rezilta, yo fè match nul kont ekip Girona a, yo fè match nul kont ekip Rayo Vallecano a, menm ekip Real Madrid sa a fè match nul kont Elche, E vwala Real Madrid pèdi nan Santiago Bernabeu an 2 0 kont ekip Celta Vigo an e Barcelone genyen 4 pwen sou ekip Real Madrid lan. Kisa k ap pase anndan ekip Real Madrid sa ki fè ke selon jounal Marca, jounal pro Madrid, yon defèt kont ekip Manchester City an Xabi Alonso ap jwenn revokasyon l e gen plizyè non k ap site pou ta siksede ak Xabi Alonso, le nom de Alvaro Arbeloa, Zinedine Zidane epi Jurgen Klopp. Premye bagay, Xabi Alonso vini nan ekip Real Madrid lan avèk klèb lan ki ba l pouvwa e klèb lan te klèman kanpe sou pozisyon l avèk dirijan yo pou fè konnen ke yo genyen konfyans nan Xabi Alonso e pwojè Xabi Alonso nan ekip Real Madrid lan se yon pwojè ki baze sou yon longue durée. E klèb lan te baze sou rezilta ke misye te fè avèk Bayer Leverkusen, kalite jwèt ke ekip sa t ap pratike, e enstitisyon an te fè Xabi konfyans sitou se yon ansyen jwè Real Madrid e lè Perez dezyèm vèsyon an vini nan Real Madrid, akizisyon de mark ke l te fè an 2009 se te Xabi Alonso, se te Benzema, se te Kaka, se te Cristiano Ronaldo. E Xabi Alonso te fè pati de ekip ki t ap genyen Lig dè Chanpyon an. Donk se yon jwè ki konnen kay lan, ki retounen ladan l kòm antrenè aprè bèl pasaj li nan ekip Leverkusen nan. Men sa pou moun konprann, Leverkusen pa Real Madrid, li p ap Real Madrid. Li pa gen menm istwa avèk Real Madrid. Se le jour et la nuit nan sa ki gen pou wè avèk genyen. E gon bagay ke m toujou di, depi ou di gwo ekip, se gwo jwè. E tout ekip k ap genyen o pliryèl yo, se gwo jwè. E Real Madrid se yon kay galaktik, yon kay gran jwè ke ekip Real Madrid lan ye. Ki di gran jwè, genyen ego. Ki di gran jwè, genyen presyon ou menm kòm antrenè pou tire le meilleur de jwè sa yo e egzijans lan li enòm paske depi genyen gwo envestisman pa ka gen lòt bagay kòm egzijans ki se tit e Real Madrid se tit e byen jwe menm lè Real Madrid dènye ane sa yo yo plis genyen. Men mwens rete nan anal pou foutbòl ke yo t ap pratike. Paske si w pran 2 dènye tit Lig dè Chanpyon ke Real Madrid pran yo, se yon ekip ki soufri anpil. Men, se Real Madrid, yo toujou jwenn aspè maji sa a pou yo arive genyen konpetisyon. Men pi enpòtan an, yo genyen konpetisyon yo. E Real Madrid 2022 fè double, 2024 fè double avèk Carlo Ancelotti. Kounye la, Xabi Alonso vin nan yon kay ki gen anpil presyon. Men gon bagay ki trè klè, le fè ke enstitisyon an ba w plen pouvwa, gen yon modesti ki te dwe anplwaye lakay yon nèg tankou Xabi Alonso. Xabi Alonso vini nan Real Madrid avèk anpil awogans, e a savwa, e m pa genyen, m pa gen de titilè endiskitab anndan ekip la, se sou baz meritokrasi jwè pral jwe. Pandan sa Xabi Alonso di nan konferans de près, se pa sa li fè sou tèren foutbòl lè w pran deklarasyon ke se sou baz meritokrasi e m pa gen de titilè endiskitab. Ann pa bay tèt nou manti, Mbappé se yon titilè endiskitab. Thibaut Courtois se yon titilè endiskitab. Hussein se pwoblèm de blessure men li se yon titilè endiskitab anndan ekip foutbòl sa. Tchouaméni se yon titilè endiskitab. Youn nan bagay pou moun konnen e konprann, nan tout ekip foutbòl, kit antrenè a di sa, kit li pa di sa, pou genyen fòk ou gen yon nwayo de endiskitab anndan pwojè w. Men, ou pa oblije di sa kòm antrenè, paske menm jwè, menm koekipye titilè lan, konnen gen de jwè ki entouchab. Pa egzanp, tout moun konnen entouchab nan ekip Scaloni an, kòm seleksyonè Arjantin. Men Scaloni pa di ke a tout jwè ke m gen la yo, yo pa endiskitab. Yo pa, yo pa entouchab. Ou pa oblije di l tou, men tout moun ap wè l au regard de 11 de départ ke w ap afiche regilyèman. Pou mwen se premyè erè ke Xabi Alonso li menm li fè. Paske sa pou nou konprann, Xabi Alonso kòm jwè gen lejitimite paske se youn nan pi gwo mitan tèren defansif ke foutbòl mondyal lan bay. Men kòm antrenè, li poko gen lejitimite yon klèb nan standar Real Madrid pou l fè volim deklarasyon sa. Sa se premyè erè ke Xabi Alonso fè. Men erè lan li pati sou baz volim konfyans enstitisyon an fè l. Men gon bagay misye te bliye. On klèb p ap voye tout jwè yo ale nan mitan sezon. Men l ap voye antrenè lan ale nan mitan sezon an. Sa se klè. Dezyèm grav erè ke misye fè, misye vin jwenn on ekip ki pa gen lontan li pran Lig dè Chanpyon, epi misye vin enpoze Franco Mastantuono kòm yon titilè endiskitab nan 2 premye mwa sezon foutbòl la. Mastantuono genyen 18 an le 14 out. 19 out Xabi Alonso bay misye premyè minit li. Apre sa, misye kareman vin yon titilè. Sa pou n konprann sou sa, mwen di gwo klèb gen egzijans, gen gwo jwè. Ki di gwo jwè gen ego. Lè yon seri de jwè genyen Lig dè Chanpyon an 2024, fè double an 2024, fè double an 2022, epi yon jèn ki apèn gen 18 an soti an Ajantin, apèn konnen foutbòl ewopeyen an, epi ou vin fè l yon titilè endiskitab, pandan se fòse w ap fòse itilize jwè sa a nan yon espas ki pa pa l. Paske itilize Franco Mastantuono kòm yon elye, se mal konnen jwè w la. Mastantuono se yon jwè ki bezwen anpil libète pou l eksprime l. Ou kapab itilize l kòm elye, Men egzijans lan, jwèt lan, jwèt jwè sa, karakteristik jwè sa, ap mennen l nan mitan tèren an. Paske Mastantuono se pa yon jwè ki gen drib. Se pa yon gwo vitès. W ap wè, lè l gen balon an, li oblije ap rantre nan aks. E misye te gen twòp responsabilite nan Real Madrid ki vin ba l twòp presyon. Sa se yon dezyèm erè monumental de la part de Xabi. Twazyèm erè ke Xabi fè, e mwen rete kwè ke erè sa ke Xabi fè an, li pa fè l inosamman. Gen yon men dèyè l ki fè l fè l, e lè presyon an vin tèlman fò, Xabi Alonso oblije retrakte. Ki se mete l dozado ak Vinicius, ki se yon jwè ki gen yon pati nan ekip lan. Se vre gen dwa gen de jwè ki pa toujou dakò avèk konpòteman Vinicius ap afiche, men Vinicius rete yon kalm. Sa, li te deranjan. E wetire misye nan Klasiko a, sa te ranvèse tout bagay. On jwè tankou Vinicius, jan m toujou di l, se ta dwe meyè lyetnan Mbappé. Menm lè sa anpil moun pa kenbe, ou di mwens pran pòz yo bliye, Vinicius pa bon depi sezon pase. Se pat Xabi Alonso ki tap antrene l. Men, anpil agiman, Vinicius bay Lig dè Chanpyon 2024, Vinicius bay Lig dè Chanpyon 2022, se agiman sa a. Men sa anpil moun bliye, ou pa ka retire ke Vinicius te enpòtan 2022 e l te meyè jwè 2024. Men, ou pa ka retire ke Toni Kroos te la an 2022, te la an 2024. E Vinicius pa bon sezon pase, li te fè 3 mwa pa fè gòl nan Liga a. E se moun ki te bay Vinicius konfyans lan, ki se Ancelotti, ki te avè l 2024, 2025, men pat gen Toni Kroos. E Vinicius pat bon. Premye bagay, ekip Real Madrid lan mal bati. Li inadmisib, enkonsevab pou yon jwè nan dimansyon Xabi Alonso pa wè ke pa genyen pwofil yon meneur de jeu anndan ekip Real Madrid lan. Alòske li menm li se yon mitan tèren, li konnen ke sa yon mitan tèren. Misye fè tan l nan Liverpool kote ke yon ekip foutbòl genyen li menm Vladimir Smisser genyen Steven Gerrard. Li nan yon ekip foutbòl ki gen Busquets li menm Xavi Iniesta. La se ekilib. Li pa posib pou ekip Real Madrid lan aprè depa Toni Kroos pa al dèyè yon jwè k pou asire ekilib lan o nivo di milieu de terrain. Pa egzanp, Zubimendi k se espanyòl. E nan mèkato sa menm, Xabi Alonso pa t enpoze administrasyon an on mitan tèren ki dign pou fè sa a. Menm lè mitan tèren sa a, li te gen dwa pa Zubimendi, men te gen lòt non k t ap site, pa egzanp, Adam Wharton, pa egzanp, Angelo Stiller. Paske pwoblèm Real Madrid lan, tout moun ki konprann foutbòl, k ap gade foutbòl, pa genyen youn nan jwè sa yo ki gen karakteristik yon Toni Kroos nan mitan tèren Real Madrid la. E Real Madrid gen gwo pwoblèm sa, e sa k fè m di efektif lan mal bati pou egzijans k ap tann Real Madrid pou sezon 2025, 2026 lan, ke l gentan ap fè fas avèk yo. Sa se erè Xabi Alonso ki pa t enpoze bòd lan sa. Paske sa pou moun konprann. Kit ou pran Camavinga, kit ou pran Valverde, kit ou pran Bellingham, kit ou pran Tchouaméni, pa genyen meneur de jeu la, nan pwent bas la. Arda Güler, ki moutre ke l poko gen dimansyon pou l jwe gwo match, Arda Güler se nan pozisyon wot lan pou l ye. Pi pre kan an ke pi ba. Sa son lòt erè ki fèt. Kounye a lòt bagay. Wi Mbappé pran anpil espas. M di 2 bagay ki esansyèl. 1, Real Madrid depi sezon pase li pat bon. E depi sezon pase Vinicius pat bon, pandan Ancelotti se te antrenè Vinicius. Men tout moun te wè absans Toni Kroos lan, li te fè santi l 2024, 2025, e l ap fè santi l 2025, 2026. La gon eleman mankan nan ekip Real Madrid la. Epi dezyèm bagay, moman an twò kre pou yon seri de lòt nèg ki ta sipoze ap bakòp Mbappé, Vinicius, Rodrygo, Brahim Diaz, se 2 jwè nòmalman ki pa gen regilarite, Mbappé ap fè gòl yo, men lè l pa fè gòl yo, Lòt yo pa reponn. Èske se okazyon ke yo pa jwenn? Nan 14 match ke Vinicius li menm li pa fè gòl tout konpetisyon konfondi, al gade kantite okazyon ke misye li menm li rate. Al gade kantite okazyon ke misye rate. Sa pa gen anyen pou l wè avèk Mbappé. Epi gon bagay mwen toujou di. Lè w pi fò, se moutre w moutre sa sou tèren. Lè w pi fò, ou moutre sa sou tèren. Ekip lan ka pa bon, men ou menm, ou ranpli tach pa w. Pa gen okenn jwè anndan ekip Real Madrid lan, ot ke Mbappé, an atak ki ranpli tach pa yo malgre Real Madrid se yon ekip ki dezekilibre. Gen yon lòt faktè ki non neglijab nan ka Real Madrid sezon sa a, ki te genyen sezon pase, ke Xabi Alonso te pwomèt sezon sa a. Real Madrid twò frajil fizikman. E lè Real pa gen balon an, se yon ekip ki ekstrèmeman vilnerab. E 2 jwè k ap blese. Pa egzanp, Militao se pi gwo satisfaksyon defansiv Real Madrid nan sezon sa a apre Thibaut Courtois. Militao pral rate 3 a 4 mwa de konpetisyon. Arnold, lè misye ap rejwenn sansasyon, misye blese, li pral rate 2 mwa de konpetisyon. Pandan Carvajal li menm li blese. Le projet défensif de cette équipe madrilène poze pwoblèm. Kounye a, endividyalite yo yo menm, sa k ap byen jwe, pa egzanp Militao, se meyè defansè Real Madrid depi lè sezon an kòmanse la, Militao blese. Ebyen, rezilta a, se yon kantite match san viktwa pou ekip Real Madrid lan ki bay Barcelone tèt klasman Liga a. E pwochen match Real Madrid se pral kont City. Genyen plizyè non ki ap site. Non Arbeloa, non Klopp, epi non Zidane. Youn nan bagay ki esansyèl, nenpòt antrenè k ap vin nan Real Madrid, m pa kwè ke l pral nan mitan sezon sa a, fè ekip Real Madrid lan retounen Real Madrid dantan. Nan mitan sezon sa a. M pa kwè. Sa ka rive m twonpe m. Men m pa kwè paske ekip sa gen twòp pwoblèm, li gen twòp twou. Premye twou, Se yon ekip fizikman ki pa bon. Dezyèm twou, se yon ekip foutbòl ki genyen yon absans de yon lidè òganizasyonèl, amwen ke ekip Real Madrid la t al dèyè sa a nan mitan sezon an. 3, genyen twòp jwè an atak ki pa an konfyans. Kounye a twazyèm pwen an, sa gen dwa rive ke jwè la pa t gen konfyans sou Xabi Alonso, li vin gen konfyans sou antrenè k ap vini an. Ou pa dwe ekate sa a. Men kounye la, pwoblèm Real Madrid la, li date depi sezon pase ak menm jwè yo. E absans Toni Kroos lan ap fè santi l depi sezon 2024-2025 lan. Epi, Vinicius gen yon gwo twou dè. Depi apre Ballon d'Or lan, se pa menm jwè lan. Ballon d'Or ke l pa pran an, se pa menm jwè la. Dènye gwo match ke Vinicius jwe ki dign de kalite jwè ke li ye an, se le 9 novembre 2024 kont Osasuna match sa fini 4 0. Dènye gwo match ke Vinicius jwe ki dign de li menm, talan ke li ye a. La nou nan 1 an aprè. Ebyen sitiyasyon Xabi Alonso a, li vrèman konplike e gen reyinyon ki fèt bonè apre match kont Celta Vigo a e selon jounal Marca e lòt jounal bay enfòmasyon sa a, on defèt kont City se ap revokasyon Xabi Alonso.